Nan videyo sa mwen vin montre nou kijan nou kapab fè kòb avèk aplikasyon sa oubyen platfòm sa ki rele Chain. Majorite anpil nan nou itilize platfòm sa oubyen aplikasyon sa ki rele Chain nan pou nou achte pwodwi pou nou itilize e konsa nou pa wè ki avantaj ki genyen ladanl pafwa kote nou te kapab jenere anpil kòb anndan platfòm sa. Ebyen si w twouve kontni sa pral enterese w, enstale w la pou w al aprann ansanm avè m. E pa bliye si w potko abòne ak chanèl la se mwayen pou w fè sa kounya, bay videyo sa yon gwo bout like, yon bagay ki 100% gratis, ki ap itil mwen anpil, ki vale anpil pou mwen, paske YouTube ap rekòmande videyo sa avèk anpil moun ki enterese avèk tip de kontni sa yo. San pa fè anpil pale anpil, ann pase nan kontni an byen rapid. E ok, pou nou fè sa, nou konnen reyèlman fòk nou itilize yon bwòzè. Nou prale sou bwòzè nou, nou pral chache platfòm ki rele Chain nan oubyen aplikasyon an. Kòm mwen menm m sou yon bwòzè e mwen pral chache platfòm nan pito, n ap ekri chain.com. Otomatikman nou ekri chain.com. Lè ke nou fin ekri chain.com, epi n ap fè rechèch la. Lè nou fin ekri l, nou fè rechèch la, otomatikman li pral ouvè platfòm nan ban nou konsa. Lè li fin ouvè platfòm nan ban nou konsa, si donk ou potko gen yon kont ki kreye, ou kapab ale la dirèkteman. Ou kapab ale la dirèkteman pou kapab kreye kont lan. Ou prale kote ou wè ti tonton sa. Lè w klike sou li, epi la, si tankou ou potko gen yon kont, w ap kreye yon kont. Tankou mwen menm m te deja gen youn. Tankou mwen m te deja gen youn, m ap jis antre sou kont mwen an te deja konekte a. Ok, m pral konekte kont mwen an. Otomatikman ou fin konekte kont ou an, l ap vin parèt platfòm nan konsa. Lè li vin parèt platfòm nan konsa, ba ou ap wè kont mwen an konekte la. Epi, e nou kapab navige san okenn difikilte ya. Nou wè l la, sa se tout pwodui ki gen nan Shein yo. E nou anpil nan nou konnen l paske nou itilize platfòm sa anpil. Ok, tankou mwen menm ki deja anndan dropshipping, m gen sit web, m vann pwodui, men m plis wè pwodui ki plis vann sitou dènye moman yo la, se pwodui fi avèk pwodui pou bèt. Se pwodui sa yo mwen ki vann plis, plis, plis nan moman. Ok, tankou la nou pral gade la, si tankou m klike sou bagay pwodui fi la, otomatikman m klike sou li, yo pral ban nou tout pwodui ki gen karakteristik avèk fi. Nou wè l la, vwala, nou wè pwodui yo. Ok, ann ta di ke n ap antre sou pwodui sa, m renmen l, sitou ou menm ki Chili la, si tankou w ta di w ap antre nan stil biznis sa pou vann, se yon biznis ki vrèman rantab, kote ke w ap ka fè anpil kòb ladan. W ap wè l la, e pwodui sa, sèl ti pwodui sa, jan w gade l la, li vann 3259 peso. N ap gade avantaj platfòm nan bay. Platfòm nan di konsa, si w achte pou plis ke 24 990 peso, yo ap ba ou yon anvwa gratis ki di byen. Yon anvwa gratis pou 24 000 peso oubyen 25 000 peso, se yon bagay ekstraòdinè. Yo vrèman bèl, n ap gade la, vrèman bèl. Sitou nan moman chalè a ki pral antre Chili la, yon moun ki nan biznis sa, ti medam yo ap vrèman fò vann. Yo guys, kontinye fokis. Ok, nan nenpòt peyi ou ye a, espesyalman si peyi w la se yon moman ki pral gen chalè la oubyen ki gen chalè, biznis sa se pou ou li. Ke w te Ayiti, kèlkanswa nan kwen ou ye nan mond lan, sa se biznis pa ou ou dwe fè. Lanse w, pa sèlman achte pou w kapab fè kò w bèl, men achte tou pou fè pòch ou bèl. Yo, gade yon pawòl. Ok, kounye a la nou pral gade pou nou wè si tankou n ap fè rechèch sou pwodui sa kòman sa pral ye. Ok, m ap fè klik dwat, tankou mwen menm m itilize extension sa ki pou ede m chache pwodui, anfèt ki pou ede m chache imaj. N ap wè la ki se search by image. La n ap klike la epi n al sou Google. Otomatikman n klike n al sou Google. Lè la, li pral chache, li pral ban nou l konsa. Vwala. La li ban nou tout imaj ki gen rapò avèk imaj nou chache a. N ap gade la, nou wè, sa se tout imaj ki gen rapò avèk imaj nou chache a. Epi n ap gade gen store ki vann li la. Lè n klike nan store ki vann li an la, espesyalman e store sa ki vann li an se, n ap wè eBay. eBay vann pwodui ki similè avè l, prèske menm pwodui a, menm bagay. Otomatikman la, lè n antre sou sit eBay ki vann li an, nou pral wè konpare pri a. Sa se menm pwodui a, n ap wè l, ya. Ok, lè n ale dirèkteman n al wè, nou wè la eBay vann li, e gen moun sou eBay ki vann li, e 10 liv pwen 73. Lè tankou n al konvèti 10 liv la, nou pral konvèti 10 liv la, lè n ale, nou konvèti 10 liv an pèso chilyen, otomatikman li bay yon afè de 11 837 pèso. Waw, se yon bagay ekstraòdinè, nou ka di 11 838 pèso. Imajine w, ou menm ki antre nan endistri sa k ap viv Chili, ou vann grenn pwodui sa a 10 000 pèso, ou gentan fè yon afè de 6 000 pèso benefis otomatikman paske nan chenn li vann dirèkteman nan chenn 3259, m mèt di 3260 pèso, ou menm ou mèt vann li a 10 000 pèso, ou fè yon pwofi de 6750 pèso. Se yon bagay ekstraòdinè. Ekstra, ekstraòdinè. Sa vle di la, m ba ou l konsa, e nou kapab fè l, ou menm ki ap viv lòt peyi ou kapab fè l tou. E gen lòt pwodui toujou ki vrèman bay avantaj ladan l, tankou la nou ta pral di, se tankou la nou pral gade nan bagay pye, yo pa orijinal, deja nou konnen yo pa orijinal, men kanmenm, esansyèl la, se fè kòb la ki enpòtan avèk si moun nan renmen pwodui a, paske imajine w, nan moman la, tout fi renmen bèl, guys, tout fi renmen bèl, n ap gade la, tout fi renmen bèl. Otomatikman tout fi renmen bèl, ou menm tou, ou kapab fè fi yo plezi, achte ti pwodui pou yo, pou fè kò yo bèl, epi ou menm w ap fè kòb. Se sa ki enpòtan nan moman la, se fè kòb. San kòb, ou mèt di ou pa anyen nan mond lan. Sa vle di gen tout fason ou kapab fè kòb ki ap pèmèt ou avanse nan vi sa, jan bagay la ye. Nou pral gade nan BSA, ki se pati pou fi toujou. Mwen, m renmen vann pwodui fi. I love that. Imajine w ap vann pwodui fi. Waw. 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 Ok. N ap gade la, tout sa yo se pwodui fi yo ye. Tankou si m ta di nou pral vann pwodui pou timoun tou, paske pwodui pou timoun nou vann anpil. Tout sa se nich ki bon. E pa bliye tou, si tankou ou se yon moun ki ta renmen gen yon sit web kote w ap gen pwodui w ap vann san ke ou pa bezwen pwodui a rive nan men w san ke w pa bezwen founisè, m ka ba w coaching e m ka montre w tout kijan de 0 a X oubyen de 0 a 100, kòman ou kapab kreye sit web ou, kòman pou w manage sit web ou. Se yon bagay ki 100% nòmal. E konsa tou m gen yon videyo ki esplike sa. M ap wè m mete lis repwodiksyon an, m pale de dropshipping sèlman. Ou kapab gade nan ti i sa ki anlè a la, w ap gade, w ap wè lis de repwodiksyon kote ou kapab konn anpil bagay de dropshipping, kote m bay klas la 100% konesans mwen. Men konsa tou gen moun ki parese, ki pa vle gad videyo, ki vle pran coaching avè m, ki pran coaching san okenn difikilte, m bay coaching. Epi konsa tou, si tankou w ap gad videyo a tou, w ap gade nan deskripsyon videyo a, epi w ap gad nan premye kòmantè a, m ap kite yon link, kote link sa, otomatikman ou klike sou l, ou kreye kont Shopify ou. Shopify ap ba ou 3 mwa gratis, se yon bagay ki vrèman ekstra, ekstraòdinè. Sa vle di, anndan platfòm sa la, pwodui yo vrèman ba pri, ou kapab jwenn anpil pwodui, ou kapab fè anpil kòb. Pa neglije, guys, pa neglije, nan moman la se vann pwodui ki konte, se vann pwodui a, se fè pwodui a ba ou kòb, se pa sèlman itilize pwodui a pou fè bèl. N ap gade nan pati mesye yo ki vrèman nòmal. Waw, waw, guys. Sa vle di gen plizyè bagay nou ka fè la, gen plizyè bagay nou kapab fè pou nou fè kòb. Imajine nou gade yon kostim, ti kostim nan vrèman nòmal a 35 000 pèso oubyen a 35 dola, nou ka di l pou plis fasil. Imajine ou gen, depi sou ti kostim nan ou gentan gen yon anvwa gratis. Paske yo di w mwens ke 24 000 oubyen 25 000, ou, sa vle di nan ba 25 000 ou gen yon anvwa gratis. Imajine ou, dirèkteman la ou gentan gen yon anvwa gratis. Ou al vann kostim sa nan ki pri? Ou vann li nan 70 000 pèso oubyen ou vann li nan 100 000 pèso, ou gentan fè yon kantite kòb ke ou pa t menm imajine kòm benefis. Sa vle di, pa neglije vann pou n kapab fè kòb, guys. Nan moman la, se kòb ki enpòtan. E pou videyo a pa tèlman long, se ide sa m te vle pataje avè nou. E si ou renmen tip de kontni sa, pou m chache platfòm pou ou, pou montre w kijan ou kapab vann. E konsa, si ou bezwen konnen kijan ke ou kapab achte pi plis e kòman ou kapab e jwenn lòt platfòm ki pou ede w fè antre ekstra, pa neglije kòmante nan videyo sa. Mwen menm, mwen prè pou m ede nou, guys. Sa se objektif mwen sou chanèl la, pou m ede nou fè anpil bagay. E sitou, mwen renmen pataje sa m konnen avèk nou. Jan ke m t ap di nou an, si nou bezwen gen pwòp sit web nou, egzanp la, majorite nan nou konn sit web sa. Sa se sit web mwen kote mwen vann. Sa se sit web mwen kreye mwen menm menm. Sa se li mwen te pataje konesans mwen avè nou. N ap wè sa se pwodui m vann aktyèlman la. Sa se tout pwodui ki pèmèt mwen kapab gen yon antre, guys, sa sit web mwen. M gentan pase a plis ke 4000 kliyan. Ou menm tou kapab tou, guys, sa vle di kontinye fokis, kontinye. epi m panse n ap rive, n ap reyalize yon pil bagay nan vi nou. Pa sèlman pase tan nou sou TikTok ki p ap itil nou anyen, san ke nou p ap rann reyèlman kont. Sispann batize kò nou nan zen sou TikTok. Meyè fason an se chache yon pwodui pou n kapab vann pito. Epi si nou bezwen konnen kòman nou kapab jwenn kòd descuento oubyen kòd off pou n jwenn mwens kòb si pou n depanse mwens nan pwodui yo, pa neglije kite kòmantè nan videyo a. Mwen menm m gen bagay m kapab ban nou egzanp la, m kapab ban nou la, n ap wè. La m gentan gen 12 pousan descuento nan Shein. Se tankou la mwen menm m t ap achte avèk kòd sa la, m gentan gen kòd la. Sa vle di kòd sa gentan gen 3 zèdtan depi li kreye. Tout kòd sa yo, mwen menm ka ban nou platfòm pou nou kapab gen yo. Men fason pou nou kapab vann anpil pwodui, guys. E jan ke m di nou an, pou videyo a pa tèlman long, m ap koupe videyo a la. Yon gran mèsi avèk ou menm ki rive nan fen videyo a, konnen ou vrèman enpòtan pou chanèl la, paske ou rive nan fen videyo a e m kwè nan ou, w ap pataje videyo a avèk yon fanmi, yon zanmi, oubyen w ap pataje sou platfòm ou jan ke m te di nan kòmansman, e lè sa k ap pèmèt plis moun rive sou chanèl la. Kanta pou mwen menm, m ap di nou babay, n ap kontre ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD.